Sa k pase la? Sa k pase la? Ou konnen depi w vin la ou toujou gen yon pawòl. Yo men, yon bagay ki sot rive m la, an menm tan, yon bagay ki vrèman tris, men an menm tan ki fè kè m kontan tou men. Sa l ye la frè m? M santi m se yon bon aktè nan sans sa. Se toujou bon bagay k ap rive. Se toujou. Sa w konnen men, ou pa wè jodi a ki chat mwen ye menm. Ti kepi jòn abriko e blan menm, m te genyen menm. Ti kepi m tèlman renmen menm. Men gon bagay ki rive m. So, gon kote yo di moun pa pase la. Men sa k vin rive m nan foli frekan m, m al pase menm. Yon kote yo di ki sèvi, ki mistik anpil. Depi w pase malè ka rive w. Ou konnen, nou menm Ayisyen se Sentonma nou ye, nou renmen wè. Kounye a mwen m al gade sa k ap fè moun pè a. Pandan m annik rive konsa menm, m ap pase bò yon gwo pye bwa menm. Lè m gade m, m santi m pa wè kepi m nan tèt mwen. O o! Lè m voye je m, m wè pye bwa te gen yon tou. M wè pye bwa te gen yon tou. M wè kepi ap desann. Lè m fouye men m pou m rale l kounye a la. O o! Yo pran men dwat mwen. Yo pran sa wi. Men dwat ou menm. Men la mwen menm ki pa vle men an fin rive anba nèt ansanm ak kepi a, m fouye men goch. Lè m fouye l, yo pran l ankò. Kounye a se sonje m sonje m te gen yon epe sou mwen menm. M rale epe m. Kounye a la, wap! M fouye tèt mwen anba m, wap! M koupe bagay la, m fann epi m pran de pwent mwen avèk kepi m wi. Alo? Oh, mesye, e pa nan. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Kaka.